Madam, mesye, bonsoir. Mariam Namatanzi se non dam sa ki fè 44 pitit. Se dam ki pi fètil ki ap viv aktyèlman la. Li se yon ougandèz, li genyen 42 zan nan lè n ap fè videyo a la, li fè 44 pitit, yon rekò Guinness. Men de kisa nou pral pale w nan videyo sila. Yo rele li Mama Ouganda ou Mama Afrika tou senpleman. Rete swiv jiskaske videyo a fini, nou pral pale w istwa lavi Mariam Nabatanzi nan videyo sila. Si w poko abòne avèk chanèl nou an oubyen follow paj nou an, pa neglije fè sa, epi aktive klòch notifikasyon yo pou pa rate youn nan videyo nou yo. Nan peyi Ouganda, yo genyen kòm koutim oubyen kòm abitid pou ke paran yo, yo vann ti medam yo de trè to avèk moun ki pi gran pase yo pou marye avèk yo. Se sa ki te rive avèk Mariam depi a laj de 12 an, papa l te vann li avèk yon mesye ki gen 28 lane pou li te marye avèk li e pou mesye sa te pran l pou madanm ni. Depi a laj de 13 an, Mariam Nabatanzi te fè premye pitit li. Men depi aprè premye pitit li, lavi Mariam Nabatanzi ta pral chanje totalman paske Mariam Nabatanzi pral konprann, pral aprann, pral wè ke li gen yon anatomi ki diferan de tout lòt medam yo. Pandan peryòd 18 lane, Mariam Nabatanzi pral fè de bagay ekstraòdinè nan mond sa, kote pandan 6 fwa Mariam Nabatanzi pral akouche marasa. Pandan 4 fwa Mariam Nabatanzi pral akouche yon kwadriple. E pandan 5 fwa li pral akouche triple. Sa bay Mariam Nabatanzi 44 pitit. Pandan n ap fè videyo a la, Mariam li genyen 42 zan. E dènye pitit li yo, li fè yo nan ane 2016. E Mariam Nabatanzi, pandan lavi li, li pral konnen de moman difisil, li pral soufri anpil, malgre l fin mete tout pitit sa yo sou tè a, li pral konnen anpil mizè anba men mesye sa a. Paske Mariam rakonte avèk plizyè jounal ke li fè, ki ba l entèvyou, ke mari a bat li anpil, mari a fè l pase anpil mizè, li soufri anpil malgre li mete tout pitit sa yo sou tè a. Li menm fè konnen ke aprè anpil fwa mari a bat li, gen yon lè mari a te menm manke touye li. Aprè mesye a fin fè tout pitit sa yo ansanm avèk li, mesye a deside abandone Mariam Nabatanzi. E nan 44 pitit ke li akouche, malerezman li pèdi 6 ladan yo. Aktyèlman, li genyen 38 timoun nan men l kote li menm kòm yon manman sèlman 2 bra balanse li ap leve 38 timoun medam e mesye. E nan 38 timoun sa yo, genyen 22 ti gason epi 18 tifi. Jis imajine w, ou menm ki yon sèl pitit, kòman sa ye? Li menm li genyen 22 ti gason e li menm l ap leve pou kont li. Mesye a deside aprè l fin fè l pase règ mizè, mesye a abandone Mariam Nabatanzi e li lage l avèk tout timoun sa yo. Sa ki pèmèt Mariam Nabatanzi oblije pa chak jou pou l leve, pou l dòmi sèlman 6 è de tan e pou l leve de trè to e dòmi trè ta pou l pran swen timoun yo, pou l ba yo manje. E pandan jounen an, oblije al fè plizyè travay pou ke li kapab pran swen timoun li yo. Donk, se yon istwa ki trè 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 touchan, men malerezman aprè plizyè entèvyou ke yo ba li, aprè plizyè entèvansyon gen moun ki fè, finalman genyen li jwenn èd pou l kapab leve timoun yo. Aktyèlman, gen timoun yo ki nan inivèsite, gen ki nan segondè, gen ki nan primè. Nou konnen jeneralman nan peyi Afrik yo, lavi fanmi yo difisil, ki gen de twa timoun, vwa pou yon fanmi ki genyen, vwa pou yon fi ki lage pou kò l avèk 38 timoun. Donk, chans pou li, avèk tout sipò ke li jwenn, tout Timoun sa yo, yo lekòl gras a Dye. Donk, se istwa lavi Mariam Nabatanzi, yon Ougandèz ki genyen 38 pitit. Se fi ki pi fètil ki genyen nan mond lan. Se fi ki pi fètil ki genyen nan mond lan avèk aktyèlman 38 timoun lage sou bra l e papa yo deside abandone dam sa a avèk tout timoun ki li fin ba li yo. Donk se istwa sa nou te pote pou ou. Nou ap ba ou randevou trè byento pou yon pwochen videyo, medam e mesye. Peace be upon you. Are you ready for the surprise? So a surprise this year. Here's the key. Sumuze ki kyo bakuwadde? Kya motoka. Peace be upon you. Are you ready for the surprise? So a surprise this year. Here's the key. Sumuze ki kyo bakuwadde? Kya motoka.